Bonjou, bonswa a tout zanmi, oditè, kamarad Jounal Santral a Inyo. Nou kontan rantre lakay ou jodi a ak nimewo editoryal sa a ki toujou prezante pa zanmi nou, frè nou, Jean Lony Avril. Men fwa sa a, n ap kite tèritwa nasyonal Ayiti an, kote ke n ap fè yon ti vwayaj dirèk nan peyi Venezyela, kote ke nou konnen jodi 10 janvye a, ke prezidan venezyelyen an, Nicolas Maduro, ap prete sèman yon lòt fwa kòm prezidan nan peyi sa a. Jan ke nou konnen nan, se yon sitiyasyon ki vrèman konplike. Se sa k fè ke tit editoryal la pati konsa jodi a. Venezyela, yon dizan tansyon ke gouvènman Nicolas Maduro an ap fè fas ant kriz entèn e ak enfliyans peyi entènasyonal yo. Jodi 10 janvye 2025 lan, Venezyela ap fè fas ak yon lòt jou istorik kote ke Nicolas Maduro ap prete sèman ankò kòm prezidan peyi sa aprè eleksyon ki sot pase yo. Pandan ke opozisyon an ki genyen nan tèt li oubyen ki te genyen kòm kandida Edmundo Gonzalez kòm lidè, li menm tou li reklame kòm moun ki ta genyen eleksyon ki sot pase la yo. Men fòk nou di nou, Gonzalez aktyèlman li twouve li andeyò peyi a e li vle tou nan okazyon sa, paske genyen gwo entèdiksyon pou li rantre nan peyi a e si li ta rantre, jan ke minis enteryè peyi a di, yo mete yon sòm kòb deyò si toutfwa Edmundo ta rantre pou ke yo ta kapab mete lapat sou li. Pou tout rezon sa yo, malgre peripesi pakou li, li te pase ann Ajantin dènye jou sa yo, li te twouve l tou nan peyi Lèzetazini e ayè jedi an, li te twouve li nan peyi Panama. Tout sa yo se ap chèche vrèman dè zantouraj nan entènasyonal la pou wè kòman li te kapab antre nan peyi Venezyela. Men pa rapò avèk tout sitiyasyon sa yo, dènye desizyon li pran, li fè konnen ke menm si li pa ta genyen posiblite pou li rantre nan peyi a, jan konstitisyon 1999 lan di li, ebyen jodi a li menm tou l ap prete sèman, menm si se de manyè senbolik, kòm prezidan peyi Venezyela. Sitiyasyon sa vrèman li mete aksan sou yon dizèn kriz non ak presyon entènasyonal la ke gouvènman Nicolas Maduro a li menm li ap fè fas. Li klè vrèman vre pou ke nou fè yon ti analiz oubyen yon ti retou an aryè sou aktyèl prezidan Nicolas Maduro ki ap gen pou li repran yon lòt manda ankò talè konsa. Donk, Nicolas Maduro, vrèman li te moute pouvwa sa se nan lane 2013, aprè lanmò non Hugo Chavez. Vrèman, li te resevwa yon peyi ki te deja ap tonbe anba gwo kriz ekonomik, men sou gouvènman pa li a, vrèman bagay yo te vin pi grav ak enflasyon ki t ap ravaje peyi sa a, kote kèk pèp lan pa t gen manje, medikaman, ansanm ak efondreman nan endistri petwòl lan ki te sous prensipal ekonomi peyi Venezyela. E pandan moman sa tou, te genyen gwo akizasyon sou kòripsyon ak otoritaris ki te ranfòse imaj gouvènman sa a e ki te vin fè vrèman tout peyi nan entènasyonal la, nou pa di tout peyi, yon pakèt peyi ki toujou opoze yo, sitou ak gouvènman sosyalis yo, vrèman te izole gouvènman Nicolas Maduro a. Jan ke nou konnen nan, aprè eleksyon tou an 2019 yo, te gen yon epizòd avèk misye Juan Guaido ki te vrèman reprezante yon gwo defi pou Maduro, se vrèman ki te jwenn sipò Etazini ak Inyon Ewopeyèn. Li te deklare tèt li kòm prezidan pwovizwa e nan moman sa, estrateji li vrèman se te vize ranvèse Nicolas Maduro epi retabli yon tranzisyon demokratik, men li te echwe ak ide sa a. Divizyon nan opozisyon ansanm ak kapasite Maduro te vrèman mobilize nan epòk lan te mete yon baryè pou inisyativ sa a ke Guaido li menm li te vin fè fas. Ebyen, pou ane 2024 la, yon lòt figi nan opozisyon an te parèt ki se Edmundo Gonzalez ki reklame li genyen eleksyon yo epi li jwenn sipò tankou peyi Ajantin, Panama, Etazini ak OEA. Menm jan ak Guaido, González vrèman yo pa sou tèritwa venezuelyen an, yo twouve yo aktyèlman andeyò e ki vin fè ke sitiyasyon parèt vrèman frajil e difisil pou yo nan yon kontèks parèy. E li difisil vrèman pou opozisyon sa pwopoze yon plan solid, paske antre yo ki anfas gouvènman Nicolas Maduro a genyen gwo pwoblèm, genyen gwo divizyon antre yo. Sa fè l vrèman difisil pou yo ta kapab vrèman ranvèse gouvènman Nicolas Maduro a. Si nou ap pale de sipò tou entènasyonal la pou opozisyon an, men menm si li enpòtan, men li soulve kesyon souverènte Venezuela, paske tout moun konnen kesyon sanksyon ki genyen sou do Venezuela yo, se yon kesyon de enterè ke peyi a li menm l ap goumen pou souverènte li, men peyi nou konnen ki pwisan yo, yo vle gen kontwòl sa, men vi ke genyen yon fas kare nan sans sa, ebyen se sa k fè ke yo toujou ap apiye de gouvènman yo panse ki pral travay pou enterè yo, si nou kapab di sa byen. Jodi a, Venezuela rete divize. Yon bò gen yon rejim nou kapab di ki otoritè, paske se sèl mwayen pou yo kapab vrèman jere pouvwa yo. E yon lòt bò, nou jwenn yon opozisyon ki san direksyon klè e sitou ki gen yon pase echèk, non. E solisyon vrèman, jan ke nou konnen nan, li dwe soti nan dyalòg nasyonal ki pou enplike tout aktè yo e ranfòse enstitisyon yo nan peyi a. Se vre, pèp venezuelyen an dwe rete nan kè tout solisyon yo, non. Se yo ki pou afekte nan lit pouvwa sa a. Avni Venezuela dwe bati sou lapè, respè dwa moun e travay solid pou soulaje soufrans pèp venezuelyen an. Paske andeyò de tout bagay, nou konnen se pèp lan ki vrèman ap viktim de tout sitiyasyon sa yo. Mèsi ak nou tout ki te pran tan nou pou nou te kapab swiv nimewo editoryal sa pou jodi vandredi 10 janvye 2025 la. Non pa mwen se Avril Jean Denis, randevou pou yon lòt editoryal. Mèsi, ale, orevwa.